Depi ou tande vwa sa a, ou deja konnen se Byennèt Plis ki antre lakay ou. Nan videyo sa a jodi a, nou pote pou ou kèk ti kesyon ke w kapab poze yon fi lè l pral dòmi, pou w kapab eksite l, fè l anvi. Li enpòtan pou poze l ti kesyon sa yo, paske medam yo renmen yo anpil. Ann al gade yo ansanm avè m nan videyo sa a. Bonjou, yon lòt fwa ankò nou di w byenvni sou chanèl sa. Si se premye fwa w vizite nou, nou envite w abone epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate yonn nan pwochen piblikasyon nou yo. E n ap remèsye chak grenn fanatik jiska prezan ki toujou ap sipòte nou, like videyo yo, gade videyo yo, epi pataje yo avèk antouraj yo. Pa neglije toujou like, kòmante, epi pataje piblikasyon yo. Menm jan m te di l nan kòmansman videyo a, ti kesyon sa yo kapab eksite fi a anpil, men li depann de peryòd ke w chwazi poze l kesyon an. Sa p ap gen okenn sans si w chwazi poze yon fi yon kesyon konsa pandan l ap lave veso oubyen pandan l nan lari, li pa gen okenn efè l ap fè sou li. Donk ou ka chwazi leswa lè l fin antre lakay li, li fin benyen, li kouche pou l al dòmi, ou poze l yon ti kesyon konsa. Epi yonn nan bagay ki pi enpòtan, pa kouri vin poze l kesyon an la menm ou kòmanse ekri avè l oubyen ou kòmanse pale ansanm avè l nan telefòn. Donk, byen entwodui konvèsasyon an, kòmanse pale ansanm avè l de lòt ti bagay epi ofiramezi w ap chanje sijè konvèsasyon an. Aprè ke w fin byen entwodui konvèsasyon an, ou poze l kesyon sou kòman jounen l te pase, kisa l regle pandan jounen an. Epi kòm li di w li kouche, ou ka poze l yon ti kesyon konsa. Chak fwa w pral dòmi, kijan, kisa w renmen met sou ou? Kisa k sou ou la kounye a? Yon ti kesyon konsa l ap twouve l vrèman enteresan. E depi sou fason w ap poze l kesyon an, l ap kòmanse manyen ti kò l, lè l pral reponn ou ankò, l ap fè menm jan. E ou menm ou dwe tou pwofite de okazyon sa a pou di l men kòman w ye pou le moman. E menm ke w ta avè yon gwoup zanmi w, imajine yon fason ki trè seksi ou konnen k ap eksite l pou di l se konsa w ye. Dezyèm kesyon w kapab poze l, se mande l ki bagay lè l mete l sou li, li santi l pi atirant, li santi l pi seksi, e ki ka fè yon gason anvi plonje sou li. Wè, san dout zanmi m, majorite ladan yo ap di w se lè w gen yon ti kilòt tanga sou yo, yo santi yo pi atirant. Ou wè yon ti kesyon konsa, li vrèman eksitan, e l ka menm fè fi a tonbe karese tèt li. Epi ou menm tou pa neglije di l ke ou ta renmen wè l yon jou konsa. Twazyèm kesyon w kapab poze l, se mande l si tout fwa l ta wè yon gason kanpe toutouni devan l, ki premye pati nan kò l li t ap gade? Ou wè repons li pral ba ou a, l ap fè w wè preferans li. L ap fè w idantifye èske se yon fanm ki renmen pran bon ti berejèn li oubyen se yon fanm ki renmen ti karès li. E ou menm tou, pa neglije di l si se ou men ki pati ou t ap gade avan, men kisa ki kapab plis eksite w nan yon fi. Katriyèm kesyon w kapab poze l, se di l ke a chak fwa ke w avèk yon gason, ki jan de bagay ou renmen fè pou fè gason an anvi kouche ansanm avè w? Kesyon sa enpe entim, sa ka rive l pa chwazi reponn ou. E si tout fwa l ta chwazi reponn ou yon kesyon konsa, tou pwofite di l ke w ta renmen yon lè li eseye fè sa avè w. Sa ap enteresan anpil. Nou ka remake ke ti kesyon yo kòmanse vrèman enteresan nan stad sa la, paske w kòmanse vrèman ap atake entimite l. Men pou w kapab aprann plis bagay sou li e konn pati sansib ke l gen nan kò l, ou ka di l ke, èske pa gen yon pati nan kò w depi yon gason touche l ou santi w vrèman eksite? Se si ke l ap di w wi, paske tout fi gen. Sizyèm kesyon w kapab poze l, se mande l ki bagay li plis anvi fè sou kabann ke l poko janm fè. Yon kesyon konsa ap pèmèt ou aprann plis bagay sou li, men li ka pa chwazi reponn, li depann de konfyans ke l fè w. Men sa ap montre l tou ou vrèman enterese avè l, ke w prè pou w satisfè tout anvi ke l konn genyen yo. Men n ap di w kèlkeswa repons ke l ta ba ou, pa jije l pou sa. Sinon w kapab gate konvèsasyon an zanmi m. Setyèm kesyon w kapab poze l, se di cheri, m fenk rann mwen kont ke menm se nan pantalon m li vle rete. Èske sa deranje w? Ou wè kesyon sa, li dwe poze nan yon moman ki trè estratejik. Li pa dwe poze twò bonè. Sinon li p ap enteresan ditou. Lide ki fè w poze l kesyon an, se pou w kapab wè èske l vrèman eksite pou w kapab kòmanse touche l. E si w santi li gentan vrèman eksite, se ap pi meyè moman pou w teste yon sèks a distans ansanm avè l. Mèsi paske w te chwazi gade videyo sa. E Byennèt Plis te kontan antre lakay ou pou pote l pou ou. Pa bliye ban nou avi pa w nan kòmantè yo, like videyo a, pataje l avèk antouraj ou. Se fason sa w kapab ankouraje nou pou n fè plis efò toujou, pote pi bèl videyo pou ou toujou. Mèsi, n ap kwaze nan yon lòt videyo.